ou konn souvan wè l nan dòmi. E nou pote siyifikasyon kèk ba ou k ap trè enpòtan pou ou. Alò, gen moun ki pa ka fè diferans non antre, gen moun, je l klè, li di l fè revelasyon. Li nan dòmi, li di l fè revelasyon. Etanke moun ki legliz, fò w on ti jan mye konprann kèk bagay ki enpòtan. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amèn. Petèt Bondye ap fè w tande pawòl sa pou tout yon premyè fwa e m swete w sezi l. Èske manman Fanaïka la? Manman Fanaïka ki te pale avè m talè a. Èske l la? Se pa Fanaïka non? Chanaïka? Ok. Bondye beni nou. Men, fon ti avanse, mèt avanse sè m. Avanse. Gras Bondye kouvri nou. Amèn. E mwen t ap, pandan m ap antre legliz la la. Alò, si tèlman reyèl, Bondye met sa sou kè m pou m pataje avèk nou, Bondye konfime m sa. E sa k fè, isi a nan Pisans Lakay nou bezwen fè trè trè atansyon. Pandan m ap antre la, manmi an pataje yon bagay avè m. Li di m, Pastè, gen yon moun, alò je parle comme ça, gen yon moun ki dòmi. Èske moun nan pa t di w rèv la, pastè? M te di l pou l di w sa. Li dòmi, l wè s on sèpan k ap kouche avè l, k ap fè bagay avè l. Ou pa t di m sa vre, sè m? Wi. Ou te di m sa? Wi. Pandan m ap antre la, l di m sa. Ou wè, pandan l kanpe bò kote m nan la, pami sa. Alò, m ap gentan fè sivòl sa. M gen 37 bagay ke Bondye met sou kè m pou m pataje avè w, ke m te gentan fè, m te prepare pou ansènyeman. Pandan m ap antre nan baryè a, lè manmi an di m sa, m di mèsi Senyè. Bondye konfime m sa l te vle m ansenye maten an. Bondye beni w sè m, ou mèt deplase. Lè fin pran, lè li wè l nan dòmi, lè fin gen yon lòt moun ki rele Mouti, li wè m gen yon ti dam ki konvèti. Fò w ta priye fò paske sèpan an gen pou l pran nan legliz la. Bondye beni w. L ap danse legliz la. Gras Bondye kouvri nou. Bon, ou konnen, ou konnen m ta kòmanse konsa. Ou konnen m ta kòmanse konsa? Lè w reve sèpan mòde w, ou konn sa gen yon gran siyifikasyon, petèt ou ta ka di, bon pastè, gen bagay li pa fin twò enpòtan. Gen de sonj ou fè, gen de sonj ou fè nan dòmi, li gen anpil enpòtans. Lè w reve sèpan mòde w, li vle di gen yon bòt èdmi an fè sou ou, swa nan antrepriz ou oubyen nan ministè ou. Depi w reve yon sèpan mòde w konnen w pran kou. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri nou. Amou Bondye gade w. Si w reve yon sèpan k ap file devan w, pandan w rete konsa, swa w reve yon sèpan k ap file devan w, pou moun ki sèvi lwa, li ka pale don boul bòlèt, yon moun ki sèvi yon lwa. Men si ou menm ki kretyen, si w ta rete konsa w wè yon sèpan, swa nan sonj ou wè yon sèpan k ap file devan w, konnen ou gon bagay ou ta pral fè, Bondye mande w pou w fè yon ti ret tann, pa kouri pran desizyon w ap pran. Sèpan, li son, li gon imaj de sajès ladan l. Li gon imaj les choses compliquées, les choses qui ne sont pas simples. Sa vle di, ou gen dwa pral pran yon desizyon konsa, epi ou gon bagay ou ta pral fè, ou gon kòb, ou gon bagay ou ta pral achte, ou dòmi ou wè yon bagay. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di sèpan. Li senbolize Satan. Konsa tou, li senbolize Jezi. Èske n dakò avè m? Si m ka jwenn yon moun ki, si m ka jwenn yon moun ki, si m ka jwenn yon moun ki di m kote sèpan te senbolize Jezi, m ap, m ap ba l yon kado. Wi! Pèp la fè Moyiz fache. Sa Bondye te, sa k te pase, en? Yo t ap joure Moyiz. Yon dal sèpan soti ki bò, en? Nan tout raje ap fè kisa, en? Ap mòde yo. Lè pou Bondye geri yo, sa Bondye fè Moyiz fè? Li di Moyiz, fè yon sèpan deren, mete l pandye devan yo, mete l sou yon pèch, mete l sou yon poto. Mete sèpan sou yon bwa, met sèpan sou yon kwa ki sinifi Jezi. Bondye beni nou. Chak sonj ou fè, fò w konn ki lè, paske Bondye pale avè w nan sonj. Bay moun ki bò kote w la lamen, di, èske w prè pou tande verite? Konbyen moun k ap tande verite avè m, en? Bondye beni nou. Ok, m ap kòmanse avè w, m ap kòmanse avè w paske m si tèlman gen anpil bagay pou m pataje avè w. M swete w ka tande. Pa fè menm jan avèk Robinson ki fatige. M bezwen fè yon ti pale a nèg mwen an, genlè l nan aktivite. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Nou di gen diferans antre sonj, alò lè w di sonj se toujou rèv. Ok, men gen diferans antre sonj, gen diferans avèk vizyon, gen diferans tou avèk revelasyon. Yon sonj oubyen yon rèv, ce sont des choses que vous avez faites ou des images que vous avez vues en esprit pendant le sommeil. Se pandan w ap dòmi. Ou fè sonj se pandan w ap dòmi. Bondye beni nou. Etanke kretyen, etanke moun ki legliz, ou pa dwe ap pale avèk yon moun, ou wè yon bagay nan dòmi pou di, m fè yon revelasyon. Non, li pa bon. Èske n dakò sa? Gon dal gwo predikatè k ap pale, m fè yon revelasyon. Non. Ou dòmi yon bagay, ou pa fè revelasyon. Okontrè, revelasyon e pa fè moun fè l, se resevwa w resevwa yon revelasyon. Sa w fè a, kòman l rele? Sonj. Kòman l rele? Sonj. Kòman l rele? Sonj. M konnen nou p ap dakò. Amèn. Bay moun ki bò kote w la lamen, di se pou w aprann. Ok. Vizyon, aksyon de voir en esprit, sètadi des sensations visuelles, des choses qui sont en train de passer dans nos esprits. Ce sont des choses, pandan nou chita, n ap reflechi avèk yon bagay, epi yon bagay pase nan lespri w, yon imaj pase nan lespri w, vizyon an ou fè l de manyè vizyèl pandan zye w kale, ou fè yon vizyon. Men revelasyon an, ce sont des choses secrètes que Dieu se révèle à l'homme d'une manière surnaturelle. Yon moun ki, yon moun, ou pa fè revelasyon non, ou resevwa yon revelasyon. Pa egzanp, e yon bagay ki kache, Bondye ka revele w li. Alò, ban m ba nou yon sekrè. Ban m di, ban m montre nou yon senp bagay ki se yon revelasyon. M sonje gen yon dam, m te di nou sa deja, Gen yon dam manman l manman l te gwo komèsant, manman l te gen mwayen. Men li leve jwenn manman l gen de ti sengòb nan tabiliye l. De ti sengòb sa yo manman gen nan tabiliye l, manman di pitit mwen, tabiliye m lè w ap lave l, ti sengòb sa yo fè tankou w pa wè yo. Pa jwe nan yo, pa touche yo. E manman ap fè byen, manman mouri kite menm antrepriz finèb pou yo, y ap fè sèkèy, manman mouri kite yon dal byen pou yo. E yo tout vwayaje. Manman gen de pitit, on fi, on gason. E pandansetan, manman dam nan, li premye pitit. Ti patnè a, ti frè a, alò mwen di ti frè, men se moun ki nan karantèn. Dam nan pa janm fè timoun. Dam nan son mis. Li pa janm fè timoun. Li marye avèk mari l, li pa janm fè timoun. Li gen 17 an depi l ap viv an fwaye, li pa janm fè timoun. Epi dam nan santi sa l ap travèse a pa senp paske l al Pòtoprens, li vwayaje Etazini avèk mari l, e fè tchèkòp pou li, li pa gen anyen. Yo pa wè sa k fè l pa fè timoun. Ebyen dam nan santi fò l bay li nan lapriyè. Bondye beni nou. Dam nan santi fò l bay li nan lapriyè. Pandan dam nan ap bay li nan lapriyè, tanzantan monte mòn ap lapriyè, epi dam nan parèt e li fon ti apiye anba yon bwa teleko e anlè a la. Li wè gon pèsonaj ki parèt sou li. Pandan l fin priye, yon ti dòmi pran l. Pèsonaj la di. Manman w te toujou gen de sengòb nan tabiliye li, pa vre? Li wè l ap pale, li di wi. Enben, se de ti zonbi yo te ye wi. Li di manman w te, manman w te pran, manman w te gen de nanm timoun nan komès li. Manman w te konn rale lajan moun, manman w te konn fè anpil bagay avèk lajan. De timoun sa yo k mouri an, sa manman w fè a, se ou k fanm, se ou k ap peye l. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Èske l te konn sa sengòb yo te ye? Èske manman n te di l sa sengòb yo te ye? Bondye ba l yon revelasyon. Èske nou avè m? Gras Bondye kouvri nou. Bondye di, si pou pa, pou malè sa sot sou ou, fò w pa pran anyen. Fò w di frè w la tout sa manman w te mouri kite w ba li yo. Ou pa pran anyen ladan l. Bondye beni nou. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di l sa w ap travèse a. Pou w sot ladan l, gen bagay fò w konnen. A, legliz gon gwo pwoblèm. Pa egzanp, pitit fi m sa k dèyè a la, je l gentan tou wouj paske se ansènyeman. Kon w pral wè se vole la, je l gentan kale. Epoutan, gen bagay w ap travèse, gen bagay ou dwe konnen. Amèn! Bondye ka pale avè w nan dòmi, li ka pale avè w nan je klè, konsa tou l ka pale avè w pandan m ap pale avè w la. Èske n tande sa m di a byen? E sa k fè pafwa fò w bay tan w. Se trè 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 enpòtan sa. Satan pa janm vle moun tande la parole de Dieu. Humm. Bon, li te bay tout bagay nèt, li pale avèk fòy a kwak fòy a pa t vle, men li te vin posede, bon, alò, e li pa t pran okenn nan sa manman l te mouri kite, fòy a te posede tout bagay yo, epi li menm li te vin fè yon timoun. Bondye beni nou. Bondye pale avèk nou nan sonj. E sa k fè nou bezwen konprann kèk bagay ki genyen nan sonj. Bondye pale avèk nou nan sonj pou 3 rezon. Bondye pale avèk nou lè n ap dòmi pou 3 rezon. Pou 3 bagay Bondye pale avèk nou lè n ap dòmi. Premyè, pou premyè bagay Bondye pale avèk nou lè n ap dòmi se pou l ka oryante nou. Petèt ou gen dwa gon bagay ou bezwen fè, ou bezwen. Ou pa gen sètitid, e Bondye di, Bondye gide w, li oryante w, li pale avè w pandan w ap dòmi. Bondye pale avè nou lè n ap dòmi tou, se pou l ka arete nou. Pa egzanp, gen kèk desizyon nou konn ap pran ki pa nan plan Bondye, Bondye konn pale avè nou. Hein? Konbyen moun ki avèm la hein? Pa okipe w sè, pa okipe w sè Chevani. M pral di w, m pral fè w banm yonn nan rezon yo poukisa Bondye pale avè nou. Twazyèm rezon m di Bondye pale avè nou, se pou l ka, pou nou revele les plans de Satan. Premyè rezon Bondye pale avè nou. Ou mèt pa banm fransè a, w ap bon yon jan w kapab. Premyè rezon Bondye pale avè nou, se pou nou oryante. Pou nou revele des choses. Pou nou revele des choses. Se premyè rezon pou Bondye pale avè nou. Dezyèm rezon Bondye pale avè nou, se pou nou arete à ne pas prendre quelques décisions mauvaises. Gen de desizyon n ap pran ki pa bon, Bondye pale avè nou nan dòmi. Èske n tande sa m di a byen? Twazyèm rezon k fè Bondye pale avè nou nan dòmi, pou nou a revele les plans de Satan. An bon kreyòl, Bondye pale avè nou se pou l ka montre nou ki wout pou nou fè. Dezyèm rezon Bondye pale avè nou se pou l ka stop nou lè n ap pran yon desizyon k pa bon. Twazyèm rezon Bondye pale avè nou se pou l ka di nou ki sa Satan sere pou nou. Oke, egzamen an kòmanse. Egzamen an kòmanse. Ann ale. Sen Jadlin, Jadlin Sévère. Bondye pale avè nou. Ban m yonn nan rezon poukisa Bondye pale avè nou nan dòmi. Bon. E Jadlin ban m yonn. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Wi, se byen sa. M wè lòt Jadlin ankò. Ann ale. Poukisa Bondye pale avè nou? Pou nou arete kisa? Oh, misye bal anpol. Kot lòt Jadlin gen la? M gon Jadlin ankò wi. Men Jadlin ti bwòdè ap dòmi. Bondye beni nou. Adea, Chivani. Poukisa Bondye pale avè nou? Banm toule 3. Ann ale. Premyèman, pou l ka oryante nou. Dezyèm bagay Bondye pale avè nou, se pou l ka di nou, non, kanpe la. Sa w ap fè a pa bon. Twazyèm rezon Bondye pale avè nou nan dòmi, se pou l ka kisa hein? Pou l ka moutre nou plan Satan. Bay moun ki bò kote w la lanmen. Di èske w konn ki plan Satan gen sou lavi w? Di èske w konn kisa Satan sere pou ou? Leve men w anlè, di Senyè, mwen vle w pale avè m, mwen vle w moutre m plan ènmi an. Konbyen moun ki dakò Bondye moutre l plan ènmi an la hein? Si w dakò frape men w pou Seyè a hein. Frape men w pi fò, pi fò, pi fò. Wi. Se trè enpòtan sa. Bondye pale avèk nou e nan dòmi. Men kèk e imaj si w wè yo nan dòmi pou konn kisa yo vle di. Men kèk imaj si w wè yo nan dòmi pou konn kisa yo vle di. Mwen vle tout moun tande m, tande m avèk enterè. Sitou lè manm batize, si yon moun pa vle tande koze k gade l, sitou lè manm batize ok bon men Shanaïka ap dòmi sa m bon fè pou mwen humm sa m bay Shana men Shanaïka bon Shanaïka Shanaïka moun ki te gen pwoblèm koulèv la men l ap dòmi ok kote m pran la sè Lovia nou wè kòman satan ye. Nou wè plan ènmi an, mes bien-aimés. Sa vle di la, moun ki ta poze, ou mèt koute Shanaïka, Shanaïka vini, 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 vini. Ou gen pwofesi sou tèt ou. Bon, m pa t vle site non, vini. Manman w ap di m kenbe w kout. Moun ap rele di pou yo kenbe w kout. Satan gen plan sou vou. Men kounye a w ap dòmi. Ba Janaïka yon chèz pou mwen non. Men ban, men ban, men ban, men ban. Ale, ale, vin devan m la. Wi. Gras Bondye kouvri nou. Amèn. Si ou dòmi, gen kèk imaj ou wè nan dòmi, yo vle di anpil bagay. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di pawòl sa bon pou ou pa dòmi. Si ou ta dòmi ou wè yon moun, ou wè se ou menm ki bay yon moun sentiwon w, ou wè w bay yon moun sentiwon w, ou remèt li sentiwon an avèk jwa. Sa vle di lè ou rive pou w mouri. Petèt ou ta ka di, bon, pastè, e vre, wi, si w ta wè se ou k bay yon moun sentiwon w, ou nan dòmi, ou bay yon moun sentiwon, petèt, konn gen moun ki pral gen lanmò ki pral fèt nan fanmi oubyen li pral mouri yon bagay, di Bondye pale avè l li pa konnen. Ou wè se ou k retire sentiwon w fè yon moun kado l. Li son imaj, ok, verite w fini, pawòl ou te gen pou pale fin pale, ok, e swa yo pran nan men w, se trè enpòtan. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. Se Bondye k vle w, li vle moutre w ke li pran verite a nan men w, pawòl li te ba w pale a l pran nan men w. Li lè pou pase pa lamò. Men dan le ka kontrè, si w wè yon moun ap fòse w, yon moun ap goumen avè w pou l pran sentiwon nan men w, sa vle di moun nan gon plan lanmò k sere pou w. Bondye beni nou. Bay moun ki bò kote w la lamen. Di piga w bay sentiwon lè w ap dòmi. Di paske lè a pako rive pou mouri. Bondye beni nou. Amen. Si w dakò frape men w. Si w dòmi ou wè w ap mache toutouni. Nan dòmi ou wè w ap mache toutouni. Ou kanpe toutouni san w pa teni kont sa. Sa vle di w ap viv nan peche. Depi w toutouni nan dòmi, w ap mache toutouni, sa pa teni kont ou, ou pa konn si moun wè w, sa vle di w ap viv nan peche. Se trè enpòtan. Si w wè w ap manje nan.